Ou pral etone lè m di w Moïse Jean Charles se youn nan kandida Michel Joseph Martelly. Sa w di nou la? Moïse Jean Charles se youn nan abolotcho pwofesyonèl. Kòman sa? Ki fè li pi pwòp pase Ti Youri avèk Pa Enmède m. Kote ke nèg sa yo, yo fè abolotcho a yon fason pou moun kapab fè yo konfyans, pou moun kapab toujou rete kwè se moun ki prè pou defann peyi a. Mwen te. Shelson, Shelson, Shelson. Mwen te sekirite Moïse Jean Charles. Shelson. Wi, sa pa Moïse Jean Charles se afè pa Michel Martelly. Moïse Jean Charles plis ke boul grenn Michel Martelly, tout lè Moïse Jean Charles t ap bloke lari a, donk se te yon fason kote ke lentènasyonal te konn. E fò n raple moun yo, Shelson Sanon se chèf sekirite, ansyen chèf sekirite Moïse Jean Charles e ansyen kowòdonatè depatmantal Sidès Platfòm Pitit Desalin k ap pale. Donk, lè nou te wè Moïse Jean Charles te nan lari an, Michel Martelly te rive yon kote, li te sitèlman fè entènasyonal la ki te mete prezidan an pè, yo te kòmanse fè presyon sou Michel Martelly. Voup! Li kreye yon opozan ki rele Moïse Jean Charles. Li depanse anpil pou sa. Lè ou t ap Opozan pa l li te? Li kreye yon opozan anfas li. Michel Martelly kreye l. Lè bagay paspò, alò viza, paspò ameriken, ou te chèf sekirite l? Ou te gentan la? Sekirite Moïse Jean Charles. Lè sa l te pou tout bon. Jan Moïse t ap Lè sa l te pou tout bon. Li te pou tout bon la. Li te pou tout bon. Yo rele Moïse Jean Charles. Se la Martelly te manke tonbe. Non men jiskavan, men jis avan, mwen aprann tou. Se paske plizyè rankont li mande Martelly epi Martelly pa akòde l yo epi li lage kò l nan opozisyon an. Li te gen rankont, Martelly pa rankontre ansanm avè l men l rankontre a Sofia. Moïse Jean Charles? Wi! Li rankontre a Sofia. Non, li pa t rankontre Martelly, men li rankontre avèk Sofia. E nou konnen mwen sot pase 10 an prizon, gon pakèt dat ki chape m. Non, men m ap di nou. Epòk la, m bezwen konprann èske se nan moman avan ke li leve kont Michel Martelly ke li te rantre. A, e dosye paspò ameriken an. Okòmansman, okòmansman, Michel Martelly te voye yon kòb bay senatè yo. Chak nèg te jwenn 200 mil dola ameriken. Chak nèg. 30 senatè, wi. Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles. Moïse, Moïse. Chak nèg te jwenn 200 mil dola ameriken. 200 mil dola ameriken. Moïse Jean Charles jwenn 300 mil dola. Li di non. Li p ap vann, li p ap vann. Li di non, li p ap vann manda pèp la ba li a. Non, yo ba Moïse Jean Charles 300 li menm. 300 mil dola. Li di non. Li p ap vann manda popilasyon an ba li a. Li pran radyo. Gon senatè ki, gon senatè ki rele l. Ki di senatè, ou pa ka fè sa. Nou se de kològ, nou se de kòlèg. Gen de bagay ki pase. Tout sa w di a verite w ap pale la. Si m pa verite, si m pa verite, se pa dèyè yon mikwo, se pa dèyè yon telefòn ke m kache pou m pale. Ou pa ka vin nan mikwo verite pou vin bay manti sou moun. Donk, si toutfwa ke m fè manti, ke senatè a rele m tribinal, ke l pa atake mikwo verite. Ke l rele m tribinal, m p ap mawon. M prale. Ann ale pou senatè w di a. Senatè Moïse Jean Charles di non, li p ap, 200 mil lan twò piti li pa di l twò piti, li di l p ap trayi manda popilasyon an ba li a. L p ap trayi pèp nwa a ki te vote l, ki te fè l senatè. Li rankontre ansanm avèk yon senatè. Plaza, Plaza, Garden Plaza. Garden Plaza. Garden Plaza, senatè, senatè Dyesel Sodo, Dyesel Simon Dera, te la. Li wè Dera, li te di Dera, li di Dera l p ap pran kòb la. Li di Chatson kase tounen. Vire, Dera la, m p ap pale devan Dera. Bagay ou klè, ou te la avèk Dera wè ou. Li di l p ap pale devan Dera. Lè sa nou te nan yon DID. Wi, m vire tounen. Se ou ki t ap kondwi? Wi, mwen ki t ap kondwi misye. M desann. M ap kon, mwen ki t ap kondwi e mwen ki te bra ame l tou. An menm tan. Epi, nou vire. N al fè yon ti tan nan lokal konba, Riche Riyès. Se te la nèg inite yo. Nou fè yon ti tan la. Ou wè lè sa? Bon, si m ta montre nou foto eta m te ye lè m te bò kot Moyiz. Chak fwa m pral bare l kouri bare anvan, wi. Jis pou l pa achte yon dlo ban mwen. Se youn nan nèg ki kache tout milyon l genyen depi ou di w raze l raze anvan. Kijan istwa a fini? Wi, li di l pa pale devan Dera. Nou desann nan n ale nan Riche Riyès. N al nan Riche Riyès nan lokal konba, se te la ki te espas verite, inite alepòk. Te gen ansyen senatè Anakasis, te genyen Don Kato te konn al ranpe la tou ki potko chèf alepòk. Ranpe l t ap ranpe? Wi, al ranpe, yo pa t menm bay. Jerry Tardieu te konn reyini la. Nèg inite yo. Tout nèg te konn, Lambert, te konn reyini la. Twa fèy, twa rasin. Twa fèy, twa rasin, lespwa, e te menm te. Viktwa se pou pèp la. Epi, mwen gade, m gade m wè, gon dam ki vin kot senatè a anndan. Senatè a, proup, li di m Shelson, ann moute. Nou rankontre avèk yon milat, ke m pa konn non milat la. Men m gentan wè se yon milat paske li pale kreyòl. Moïse di m, Shelson, N ap desann. Nan menm moman sa m ap pale avèk nou la tou, gen de nèg ki gen zèb nan bèk yo, eskize m ekspresyon an, tankou Rony Timothée ki te ka pale. Men ki malerezman kòdonye sa a, li se konseye Frantz Elbé. Kisa l konn an matyè de sekirite? Yon lòt enfòmasyon. Rony Timothée se konseye Frantz Elbé? Yon kòdonye ap bay konsiltasyon nan DGPNH. Depi ou pale Frantz Elbé, koulè moman sa n ap pale, peryòd sa la, pa gen anyen pase non la. Se kounye a di aktyèlman la, Rony nan pouvwa sa a. Li menm tou sa m ap di nou an, l te ka di sa tou, ou nou tande l pale. Li ka pale kont Rony Timothée nan pouvwa Ariel la la, li se konseye Frantz Elbé. Li pa ka pale kont ensekirite. Kòman, kòman, kòman ba li a rele, ba Ayiti? Viv Ayiti. Viv Ayiti. Viv Ayiti. Ah, viv Ayiti, di aba Ayiti, jan m wè l. Viv Ayiti, di aba Ayiti. Ou konfime pou nou maten an la, ou di, ou repete, ou asime ke Rony Timothée nan pouvwa, aktyèlman li se konseye espesyal. DG PNH Frantz Elbé. Bon. Sa l ap konseye l konsa la? Bon, jan nou wè L ap moute kout sou li ye, se yon kòdonye Rony Timothée, li pa konn anyen an matyè sekirite. Rony Timothée, wi, mesye. E kòdonye li ye. Se soulye l konn koud ak sandal. Bon, kote moun pran nan peyi sa a? Se yon nèg ki konn koud soulye. Kounya, nou desann, Moïse di m. Alò nou pa bay nan Moïse di mwen ann ale. Moïse di mwen, non, se pa minimize m minimize yon kòdonye. Mwen nesesite yon kòdonye. Men plas li pa nan DGPNH. Gon pakèt nèg ki te ka. Misye toujou di li pa nan pouvwa Ariel la, li pa nan bay Ariel bagay sa yo. Li pa nan Ariel, li pa nan Ariel, li nan lapolis li ye. Non, nan Ariel. Li pa nan Ariel. Li pa nan Ariel, li nan lapolis li ye. Kote ou fè kòb la? Nan lapolis li ye. Nan lapolis. Kounya, nou desann nan palman, nou fè yon ti tan, nou bwè yon ti kafe. Milat la finalman. Li pale avèk Moïse, yo fè yon ti pale, epi li di m, Shelson, ann desann. Men ou konnen, nèg sa yo, anpil fwa yo konn pa vle reponn apèl. Se moun ki avè yo ki kenbe telefòn yo. Telefòn Moïse Jean Charles alepòk, se te 37 01 70 48. Bon, li pa sabab nimewo sa ankò. Non, kounye a li pa genyen ankò, se lòt 47 kouman, 47 67. Non, pa lage, pa pale, pa bay. Li rele m, li rele m, m pa reponn, m pa reponn apèl. M pa pale a vagabon. E malere, malere, men m gen karaktè. Telefòn nan te nan men w? Li ban m kenbe telefòn nan. Kounye a mwen menm jis pou mwen di l moun ki enpòtan. Depi apèl la pa moute a non, pa pran l. Depi l monte a non, reponn pou m di l entèl te rele l. Se konsa l te fèt. Epi, se gade m gade m wè ansyen senatè Anakasis ki te di men malèt pa m nan atè a m poko wè anyen ladan l non. Li di m wè tout moun ap leve lajan, men malèt pa m nan atè m wè apèl senatè Anakasis. M pa pran l. M fè senatè a sin. M di, ah, m wè senatè Anakasis rele w wi. Li di m p ap ka rete. M p ap ka rete. Li ploup! Li di m kinam. Alepòk potko gen 2 kinam. Pa t gen afè 1, 2. Se te kinam. Chip! Bò komisarya 65 pyè. Nou plonje n monte. Petyonvil dwat. Nou, mwen gade m wè yon moun ki vire a yon ti malèt k ap pouse ti malèt la devan l. Men Moïse, yo genlè pa pale, li pa pale pawòl lajan nan telefòn ditou ak moun. Se yon nèg ki trè trè pridan, li trè pwofesyonèl. Li pa pale kòb, bay kòb. Wi, m gade m wè gen yon dam ki t ap pouse ti malèt la ki fè yon sin, li di m Shelson, ann ale. Li fè m al depoze l Dèlma 41, zòn Natcom. Kay yon nèg ki rele Gérald Abel. Gérald Abel sa a, se te nèg ki te konn bay moun kòb pou Moïse Jean Charles. Depi l ap bay yon kòb, se Gérald Abel li voye pran kòb. Gérald Abel. Gérald Abel. Se youn nan moun ki te responsab. Misye te jere zafè finans, ekonomi Moïse Jean Charles. Se sa l te jere. Se te jesyon misye te jere. Jere lajan l. Jere lajan. Tout moun Moïse ap bay yon kòb, li di w, kouman, yon 34 03, kouman m pa sonje. Bagay. Epi, li fè m depoze l la. Li di m mèt moute. Lè a m rete Petyonvil, m moute Petyonvil. M gade m wè yon nèg a yon chapo pay dèyè yon moto ki sanble a Moïse. Yon aksyonè li ye, li moute kamyonèt, li moute ti bis, li moute moto. Depi l pral leve yon lajan, moun ki avè l li ba l, ou konnen l pran moto oubyen l pran kamyonèt. Li kite w nan machin nan. Li met yon vye kepi nan tèt li, li kraze ba la. Epi, m gade m wè kinam. Se annaprè, mwen pral tande nan bouch lòt moun ke Bidio te bay 600 000 dola pou Michel Martelly nan epòk Moïse pa t aksepte pran 300 000 dola. Gwo koze. Se annaprè tou, se paske m te konn akonpanye Moïse ki fè m te konn viv, li te konn rankontre avèk Sophia Martelly. Tout lè Bidio te bay senatè a 600 600 000 dola, lè l pa t pran 300 000 la. Vèt Wi. nan non prezidan Martelly. Pou Michel Martelly. Pou Li pran l. Aprè li fè plizyè rankont avèk Sophia. M ap di w sa tou, mwen menm, si nou ka wè mwen ta genyen kontak lansyèn premyè dam, lansyen prezidan Michel Martelly, se paske m te pwòch Moïse. Donk, Moïse Jean Charles ou di maten an se jwè Martelly? Moïse Jean Charles t ap, Moïse Jean Charles t ap jwe yon jwèt. Se te tout sa misye t ap fè tou la. Li jwe jwèt la anfas Michel Martelly pou Michel Martelly. Se peyi w ap kraze la maten an. Li jwe jwèt la anfas lansyen prezidan Jovenel Moïse, son kouzen. Ke l te di e pa fanmi l, men mwen pwòch li konnen, ansyen konsiltan l. Ok? E ansyen prezidan Jovenel Moïse tou, se youn nan nèg ki te mande libere m. Youn nan nèg ki te mande libere w. Se li ki te ban m kontak PM Jouthe. Prezidan Jovenel. Pou fè demach pou mwen. Ya. Donk, sa k fè m konn prezidan Jovenel tou ki potko prezidan, se te paske m te bò Moïse. Se youn nan politisyen ki pi abolotcho pwofesyonèl, ki pi odasye ke nou konnen. Moïse Jean Charles, wi. Wi, si nou pa pridan avè l, Ayiti ap rete nan sa li a, wi. Men ni, men misye, men misye nan ekran. Se youn nan nèg, si nou pa pridan ansanm avèk li, peyi a ap kraze. A chak fwa ke gon mouvman ki pral fèt, Moïse kreye yon mwayen l kraze l. Sa w vle di la? Li gentan anonse 25 li pral fè mouvman an, wi. Moïse Jean Charles pa vle dòmi deyò. Ok. Moïse Jean Charles pa vle dòmi deyò. Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles wè ke Ariel pral tonbe. Kòman? Grenn fason pou l sipòte Ariel, se kase fe mouvman. Ann pran egzanp. Si nou gen. Shelson Sanon! Moïse Jean Charles. Non, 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 sa vle di la, mouvman senatè a anonse la, se Ariel Henry ou di li wè ki pral tonbe avèk sa Guy Philippe ap fè atè a la, l ap gade kijan l ka sove Ariel. Pèp ayisyen. Men koze. Si tout bon vre, nou vle soti nan enpas ensekirite sa, nou vle fini avèk koripsyon, kidnaping nan peyi a, pa pran Moïse Jean Charles o serye, se fe mobilizasyon an l vle kase. Shelson. Si moun k ap revandike yo ta pral reyini 1 milyon moun, li pral kase l pou l pran 700 mil al nan do l, pou l al yon lòt kote fè yon ti bagay, pou l bagay, 300 mil pral reprezante yon menas pou Ariel. Se konsa l abitye fè l ni sou Jovenel. Se dyòb sal sa l fè. Èske nou konnen, nan minit ke m ap pale avèk nou la, ministè nan, anplwaye nan ministè enteryè pa ka touche. Chak vandredi, Moïse Jean Charles resevwa yon anvlòp joun. Men koze. Se youn nan pi. Non, lè w di resevwa yon anvlòp joun, se chak vandredi resevwa lajan. Ou gen done pou sa w ap di a la? Kòman? Ou gen prèv? Bay sa w ap di a, gwo bagay w ap pale la batè la. Lè yon nèg fè. Chak vandredi, Moïse resevwa yon anvlòp joun de ministè enteryè. Bon, mesye. Ki koze w ap pale batè la? Se la nou ye, nou wè ki eta m te soti nan prizon, nou wè kòman m fre, kòman m bèl, sa vle di libète enpòtan anpil, m konn gou libète. M renmen libète m. Si Moïse Jean Charles pa yon vòlè, li pa yon kowonpi, li pa yon koriptè, li pa yon asasen, li pa yon kriminèl, li pa yon nèg ki ènmi peyi a ke l rele m tribinal, m avili l. Ou asime tout sa w ap di la yo. Si Moïse Jean Charles estime m fè manti sou li, ke se pa mouvman sa l bezwen kraze, menm jan avèk Pierre Espérance. Se mouvman Guy Philippe la l bezwen kraze la, sòti l fè la pou anonse mobilizasyon. Bon, mwen m pa vle repete mouvman Guy Philippe. Mouvman Ayiti. Se yon peyi ke n genyen ki an difikilte. Se yon peyi ke n genyen, se yon kay nou genyen y ap k ap boule. Guy Philippe chwazi di monchè m ap batay pou m etenn dife a, ann etenn dife a. Nenpòt pwoblèm yon moun ta genyen avèk Guy Philippe, nenpòt pwoblèm yon moun ta genyen avèk Shelson Sanon, anbrase dosye sa a. Depi dat sa a, Moïse Jean Charles fè silans. L ap benyen nan pisin avèk ti milat li di l pa vle wè. L ap manje nan gwo restoran k genyen. L ap met yon seri de chemiz si pèp la pa t ba l manda l pa t ap kapab mete. Kou li wè gon mouvman, gon mouvman ki te gentan lanse. Le 25, depatman Lwès te gentan ta pral fèmen. E efektivman, o depa, senatè a te klèman Le 25, di li pa lidè, te gentan kont sa la. Li te di, gen yon diferans antre lidè e dilè. M ap fè ti rapèl sa pou oditè ak oditris Radyo Tele Eklè, espesyalman Mikwo Verite. Mikwo Verite. Mwen se te premye moun ki te anonse nan maten deba isi an, Guy Philippe t ap libere 7 septanm nan premye entèvyou m te bay la. Se vre, se vre ou te di sa. Ou te di Se pa san rezon. Ou te gen enfòmasyon nan men ou. Mwen avèk Guy, nou pale nan enterè peyi a. Pandan w nan prizon an, pandan Guy nan prizon an, nou toujou pale. Guy, mwen nan prizon, Guy nan prizon, n ap pale. Mwen libere, Guy nan prizon, n ap pale. Mwen libere, Guy nan imigrasyon, n ap pale. Sa vle di mwen te toujou bezwen yon sòlda, yon konbatan parèy mwen. Nou te gentan tann nou gon bagay nou pral fè la, ki prè pou fè tèt li pase pou yon kamikaz pozitif pou retire peyi a nan sa l ye a. Mwen te gentan mwen te gentan mobilize tout jèn. Tèt nan sakrifis pou l sove peyi a, se sa? Si se mouri pou m mouri, pou peyi a chanje, ke m mouri nan minit m ap pale avèk nou la. Si m ap mouri l p ap chanje, ke m rete vivan. Men si se mouri pou m mouri, pou peyi a chanje nan minit ke m ap pale avèk nou la, pou nou gen yon lòt sektè dwazimen ki pa politik, pou nou gen yon lòt. E nou wè Pierre Esperance atake Guy fò la. Dènye jou sa. Pierre Esperance, w ap swiv diskou Guy Philippe yo, Guy Philippe mande kraze sistèm. Kraze sistèm nan vle di chanje lajistis, chanje dwazimen, retire tout ansyen abolotcho politik yo, retire lisans yon seri de avoka tou wi. Reynold Joel mèt la se yon vye abolotcho, se sèlman lajan, se sèlman, W ap pale pou anpil ane la. Se sèlman lajan l rele, se bon nèg ki ka fon pwosè. Ou fè chèz la cho la. Se bon nèg ki ka fon pwosè. Reynold Georges grenn fason pou l gon pwosè, se rele kliyan an, mande kliyan 2, 3, 400 mil, 2, 3, 4 mil, Bay jij la 2000 ladanl ou tandel se gwo avoka. Son vòlò, son abolotcho. Se mouvman l bezwen kraze tou. Se son sa non. Se mouvman, tout moun ki kanpe anfas Guy Philippe yo pa gen pwoblèm avèk Guy. Yo gen pwoblèm avèk pèp ayisyen ki vle retire koul anba pye asasen, kriminèl, malfektè, kidnapè, vòlè ki kenbe peyi a pandan plis ke 10 lane, moun pa ka sikile, touris pa ka rantre, Jakmèl lakay mwen, devan lakay mwen nan yon nan seksyon kominal Savann Dibwa Òno Piwo Peredo, mwen tou piti m wè blan, fransè, kanadyen e ameriken ak valiz nan do yo pral Segen, m pa wè bagay konsa ankò. Se moun sa yo ki fè touris pa ka rantre, se moun sa yo ki fè Sendomeng gen valè pase nou. Si nou di n ap jete Ariel, nou pa mete tout bagay a zewo nèt pou nou mande lame, bsap, lapolis pran responsabilite l, nou pa fè anyen. Mwen Shelson Sanon, mwen pran responsabilite m pou m kanpe anfas tout vòlè. nan enterè peyi a. Donk w ap di maten an la depi yon moun kanpe kont mouvman sa k ap fèt la la, se ènmi peyi a w ye? Depi w bezwen konn on gang, on kidnapè, on kriminèl, on vòlè, on kowonpi, moun ki fè tout kalite koripsyon nan peyi a depi plizyè zane, moun ki te pran 1 milyon 500 mil goud nan BMPAD, ki te plede an aprè ki ta pral chanje lang li. Depi. Wap pale de, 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 Ti Pyè, Ti Pyè, nèg ki pa konn li a. Nèg ki pa konn li a, Ti Pyè, Ti Pyè, Pyè Esperans, Ti Pyè. Ou di l pa konn li? Li poko janm baw entèvyou, poko janm tande l k ap pale nan. S on bèbè wi. S on bèbè. Dyòb sal sa se li k aksepte fè l pou Lèzetazini, Lafrans e Kanada. Se li menm ki kapab fè dyòb sal la. Se li ki kapab fè dyòb sal la. Mwen, m ap mande dyaspora a, tanpri, pa pran nan pwovokasyon Moïse Jean Charles. Ou di pou yo veye Moïse. Manm pitit Desalin yo. Manm pitit Desalin yo. Mwen se manm fondatè pati politik sa a. Mwen se youn nan moun ki te kreye l, ki te mete l egziste nan sidès peyi a. Sa vle di m te la anvan nou. Si nou pa vle fè nou konplis nan efondreman peyi sa a, silvouplè, menm ke nou dèyè Moïse, se vre, men nou pa konn si se yon moun ki fouye yon tou, ki met yon sak sou li, pou li vole tou a nou menm pou nou tonbe. Moïse ap toujou gen kay li Costa Rica. Madanm li ap toujou Canada. Non, w ap bay enfòmasyon. Li gen kay Costa Rica? Li ta, ou t al Costa Rica avè l? Mwen vwayaje ak Moïse, mwen t al deja. Ke l rele tribinal. Ke l rele tribinal. Moïse gen kay Costa Rica? Ke l rele tribinal, m ap pran paspò m pou l pran paspò pa l pou n wè kote n te tcheke ansanm. Mwen vwayaje avè l deja Costa Rica. Sa vle di. Non, ou te pare pou nou maten an la. Wi. Ou te pare pou te vin kraze mikwo maten an. Yon moun ki pran Moïse Jean Charles pou moun onèt. André Fado ka pale w de Moïse Jean Charles wi. Ki kote ankò l gen kay? Mwen pa konn si gen. Li gen kay Costa Rica, li gen madanm Canada. Pi fò byen l se nan Amerik Latin nan. Men kay mwen konnen se yon kote 3 ti avyon ka desann ansanm e Costa Rica. Mezanmi, mezanmi. 3 ti avyon ka desann. Oh! Nan kay misye gen Costa Rica wi. 3 ti avyon ka desann. Wi, Senatè Moïse, si m fè manti sou ou, rele m tribinal la tande. Sa pa kay non, se yon house. Senatè Moïse, si m fè manti rele m tribinal la tande. Paspò m a pale pou mwen. Paspò m a pale pou mwen. Senatè Moïse, mwen pran responsabilite m. Mwen pran angajman. Bon, e oparavan, tout lè misye t anfas Michel, e m ap enfòme nou ke kòm misye pa ka prezidan, e sou fyèl mwen pou l pase pou prezidan. Sou fyèl ou pou Moïse pase pou l prezidan? Gon pakèt nèg ki pa ka chèf pandan m vivan. Misye pa ka janm chèf ankò. Gon pakèt nèg ki, e pa sèlman li menm. Ki nèg ankò? Gon pakèt nèg. Ki nèg ankò? Ki nèg ankò? Joseph Lambert, Denis Deronette, Wenceslas Lambert. Misye pa ka senatè ankò. Poutèt yo di li k bawon sid la la, sidès la. Ah kòmandan tounen. Shelson Sanon. Kòmandan Shelson Sanon tounen pou nou di moun sidès pa vòlè, moun sidès pa tchoul ameriken. Kòman pou ta fè di m? Shelson. Kòman pou ta fè di m yon delenkan ki te pran yon blende li pote Vilaj de Dye sou pretèks li sove tèt li avèk yon 38 anfas Galil, M4, M14 pou pran l pou bon moun. Mwen Shelson Sanon, yon sitwayen avize, responsab, yon pwofesyonèl dam, ekspè an sekirite, pou m pran sa nan men Joseph Lambert. A yon 38, li te sove po l. Li te mennen blende a bay. Li te pote 2 polisye a la boucherie. Bondye fè pye nèg yo bon, yo sove. Shelson Sanon, ban m di w, maten an bagay sa w pale la ou kraze peyi a. Donk devan anviwon 3000 moun ki sou YouTube la la, devan tout moun ki sou Facebook la, devan tout telespektatè yo, devan tout entènot yo, devan tout oditè k ap tande n nan vil yo, pwovens yo, stasyon de radyo yo, ou asime tout sa w di la, se laverite, rien d'autre que la vérité. Tout sa ke m di la yo, tout se verite nan mikwo verite. Se yon gwo angajman w pran la wi. Mwen pran angajman. Joseph Lambert pa ka chèf ankò nan Sidès. Men grenn pwoblèm ga Lambert. Mwen te toujou gen dout sou tout sa yo di sou li. Paske gen moun ki pale l mal deja, ki te pale m mal tou kote m pèdi dizan nan vi m. Mwen te vin konprann se te manti tout sa yo di wi. Lè m pral pran Joseph Lambert kòm yon restavèk entèlektyèl. Restavèk entèlektyèl? Wè! Lè m pral pran Joseph Lambert kòm yon tyoul blan, se lè l te rete nan mikwo Karayib, mikwo Bob se jounalis vedèt alepòk. Bon, li pa t konn si li te di l fè plis pase 25 an ap sèvi moun yo grapyay kokorat. On popilasyon pa ka vote w. Pa lage l fò. Eskize m, eskize m, se nou mande eskiz. Se nou mande. Nou pa dakò sa. Pa lage l. Menm lè sa se grapyay kokorat. On nèg ap sèvi. On nèg k ap prezidan peyi a, ou prele grapyay kokorat. Kisa l ta pral? Li ta pral prezidan wi. Pandan m nan prizon. Genlè w bliye. Pandan m nan prizon. Pandan m nan prizon, l ban m on ti tèks sou WhatsApp. Li te ekri w? E mè wi. Non mè wi. Men se mwen ki te premye, se mwen ki te premye chèche pale avè l. Se dosye sa k fè m pale ak Lambert. Mwen chèche nimewo l, m pale avè l paske nou pa t konnen vrèman. Mwen te rele l mande l ekskiz. Paske dosye sa Pierre Espérance te mete a pa egziste. Men se yon restavèk. Nou menm, se jounalis nou ye. Nou p ap dakò m di nenpòt bagay, m konprann. Mwen mande nou eskiz. Men, lè m sòti la, m ap retounen rele l kokorat. Se yon grapyay. Lè m sòti la, m ap retounen di l grapyay. Wi, paske on nèg, on nèg Pou yon popilasyon, pou yon popilasyon ki gen 10 komin. Tande, men, se yon senatè de la Repiblik. Malgre tou, kèlkeswa jan ou ta ka jije l, men li te eli, ou dwe respekte l. Malerezman, se yon onorab. Ebyen, se paske malerezman se yon onorab ki fè m ap mande tout lòt frè m avèk sè m yo ki nan lòt 9 depatman yo, Lwès, Latibonit, Sid, Nip, Grandans, Sant, Nòdès, Nòdwès, M ap mande yo eskiz paske moun Sidès te twonpe yo de bòn fwa, nou te fè sa a onorab. Paske lè nou voye yon lèt. Sa a. Depi lè l te di. Men non! Se li ki meprize tèt li. Li te rete l te di li fè plis ke 25 an avèk yon manda. Yo vote misye azèk, kazèk, depite, senatè. Li fè tout chemen leta. Tout tan sa yo yo t ap vote l la l t ap sèvi blan. Si nou di m pa di l sa mesye ke n pa resevwa. Paske 25 an se mesye si nou di m pa di l sa mesye ke nou di m al tounen yon tiktokè tankou tikta tankou tik La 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 pa gen espwa papa non. Ou di sa li pap janm anyen non. Sa pa ka anyen. Sa pa ka anyen. Bon dayè s on moun. Pa gen espwa papa. Bon dayè si yon moun sidès respekte tèt li. Nou gen pawòl pa gen lè. Ou ta wè Joseph Lambert. E pa se pa sèlman Joseph Lambert. Son frè osi. Wencescas Lambert. Wencescas. Ansyen senatè li menm tou. Men kote l kounye a? M pa tande l menm non. Kote l ye? Shelson sa n ap ateri. Ou gen 2 minit pou n ka ateri la paske lè a rive sou nou. M pa rete kwè ke nou kapab bliye ke yon ansyen senatè ke yon popilasyon te vote nan yon depatman te repete, te di a bouch pa l, M fout l yon premye kout pwen, yon premye grenn dan vole. M fout l yon dezyèm kout pwen, yon dezyèm vole. Lè m ale pou m fout l yon twazyèm, sekirite yo kenbe m. Alò, w ap pran sa pou moun? Pou nou di pou prele sa yo. Bon, mesye, malerezman, nan non tout moun Sidès. Bon, ou menm ou klè, mobilizasyon jeneral. Mobilizasyon jeneral e. W ap Guy Philippe rèd pou nou chanbade sistèm tan. Mwen avèk. 2 ansyen prizonye, nou menm nou prè pou nou sakrifye tan sa. Mwen li pridan, chak fwa n di Guy Philippe li pridan, li di la. Rèd, rèd. Gon dekalaj w ap fè la. Sa k pase, sa k pase? Lè nou di Guy Philippe ou nan mouvman. Se pa pridan. Presize pou nou, pou n ka fini. Paske mwen menm m ap batay bò kote Guy pou yon rezilta kolektif. Rezilta kolektif. Mwen konnen avèk tout kè m ke m pa gen patwon, ke m pa gen ankenn bòs, ke m pa gen ankenn estrikti. Men nou wè Sidès la poko gen anyen tou non. Ki, l ap genyen wi. Nou pare? L ap genyen. Bon li sitèlman ap genyen wè m deplase m vin nan Lwès vin goumen. Se paske si tout pa Guy ta an difikilte pou li travèse pou l vini, bon menm nou konnen m gen ti wout Kenskòf mwen, m bay m fon jan m ap kapab toujou vini pou m vin goumen. Si toutfwa ta gen difikilte pou lòt moun soti nan lòt depatman, espesyalman Guy, ke se depi lè l vini an mouvman deklannche, pou mwen menm, pou m pale avèk tout polisye yo, yon salè mizerab, imilyasyon dwazimen, fè yo pase pa Nikaragwa, fè yo mande yon moun fè fil Biden pou yo pou yo pati, nèg Bsap yo, nèg lame yo, pou yo pran responsabilite yo, pou 7 fevriye, pa pran granmoun sanwont ki rele Ariel Henry an. Pou 7 fevriye, pou André Michel sispann gon seri de gwo polisye nan do l. Ou pral etone lè m di w Moïse Jean Charles se youn nan kandida Moïse.